Di mwen, ban m di w yon bagay, Biggy. Èske jodi a, de nèg ki di tèt yo se pwomotè, oubyen otopwoklame tèt yo kòm pwodisè, èske w pa gen anpil ènmi pa rapò avèk risk sa a ou pran an? Pran de jèn ke nèg yo te nèg. Aprann, aprann sa. Depi nèg la konnen li pa envesti kòb, l ap rale bouda l dèyè. Men se yon gwo risk. Nèg yo pa vle depanse menm. Ah, bon se m pa gen nèg modèl kòm depanse. Depi 1 an edmi m ap depanse kòb. Gen nèg si yo tande m lekòl y ap mande kote m pa. Mesye m travay mesye m di nou sa mesye m travay. Men nèg yo vle, nèg yo vle, nèg yo vle pran biznis la kòmsi se ou menm sèlman kòmsi pa gen lòt moun. Yo konnen plen talan. Nèg yo pa janm fè yon efò kòmsi pou yo ta bay ouvri pòt la pou yo. Nèg yo vle se yo menm tout tan tout tan malgre nèg yo gen 60, 70, 80 tan men nèg yo se vle se yo menm. M poze yon kesyon la, e malgre dènyèman lè m lanse mesaj mwen la m wè Ti Joe byen pran kredi m nan men l pa ban mwen. Ti Joe met granmoun sou ou. Afè Biggy Record la, nou gen lontan n pa di sa pa egziste nan biznis la. Se mwen k vin avè l k kreye l. Li di l pral kreye, li pral fè, li pral fè yon bagay. Parèt yo tout pran kou nan fè yon bagay. Konbyen atis ki pran jèn prezante yon atis? W ap gade Ti Joe k ap pale k pap bay, ki pap bay respè. Li gad w ap swiv Biggy Record e w ap swiv entènèt la, ou wè kisa n ap fè. E ou wè nèg yo la yo tèlman jalou. Men yo pa vle, yo pa baw kredi a paske yo pa vle bay li. Monchè, pandan Ban m di w sa, non, Biggy, non, fò m klè sou sa. Biggy, sa di ke si m konprann byen, ide kote ke Ti Joe ap vini la, pou ke li pale de atis lokal, oswa lebèl lokal. Epi se nan bouch, epi se nan bouch y ap pale, yo pa fè yon mèd vre non apa. Ah, Ti Joe di, li pral soti trè byento la, ya di ke se ide w. Ide m ye, depi kilè nèg yo te pran yon atis yo travay avè li? Kilè sa la? Kilè? Esplike m, ou la, chak jou la nan mizik kritik. Mande m kilè on nèg prepare pou l fè, pou l di l ap pran yon atis pou l travay avè l. Nèg y ap kouri dèyè nèg ki tou bon deja. E sa yo fè. Jodi a èske ou pa gen anpil pwomotè e pwodisè menm jan avè w jodi a ki ap viv, ki nan milye a, m pap di k ap viv Etazini, ki nan milye a, ki gen anpil pwoblèm avè w paske lè m pale de anpil pwoblèm paske ou pran de jèn ki pa menm gen non menm menm, ki soti nil pa, epi jodi a ou vin fè asèpte yo kòm gwo sipèsta. Èske ou pa kòmanse gen ti pwoblèm avèk nèg sa yo paske nèg sa yo te toujou ap chache nèg ki kwit. Ou menm w ap chache nèg ou al kwit manje avè yo, men ou pa chache nèg ki kwit. Èske nèg sa yo pa gen pwoblèm, jodi a pa gen pwoblèm avè w? Nèg yo swadizan, ban m di w yon bagay, lè nèg, w ap pale avè nèg yo la, yo di w bèl bagay, lè w rive yo di w lòt pòl dèyè yo. Tèlman, tèlman ipokrizi a fò sou nèg yo. Yo gen dwa, bon nèg la dwa pale avè l la, oh bi, w ap byen travay, w ap byen bagay, men se pa vre, pa kè l li di sa vre non papa. Tèlman ipokrizi a, men ipokrizi a tèlman enkane nan nou. E pa mèt kote peyi a ye, e tèlman ipokrit nou ipokrit ki fè peyi Ayiti jan l ye a. Men nou pa sensè vre, a kè nou pa pale a kè nou vre. Nou tèlman, nou tèlman, nou tèlman, nou tèlman fake. Nou pa pale a kè nou vre, sa fè nou pa ka delivre. Bon, banm di w yon bagay Biggy, 200 000 dola ameriken mete deyò nan yon jèn atis, kisa w espere? Defwa lè w fè yon bagay, ou konn pa tann an retou. Se yon biznis li ye. Se kòmsi w envesti nan yon bagay, ou chwazi yon bagay ou envesti. E menm jan w di ka m chwazi m envesti nan imobilye. Ou gen dwa wè makèt la tonbe la ou pa fè kòb, epi ou pèdi kòb. Ou fè yon chwa. Èske w konprann? Wi, m konprann, wi, m konprann. Etan done ke mwen menm se yon biznis prè de 22 zan m ladan l, m envesti tèt mwen ladan l paske m konnen l. Ou konprann? M te gentan fè eksperyans deja, m envesti tèt mwen, m envesti ladan l. Men si m bon, m bon, m pa bon tou, men m te gentan konnen nan ki kosa, ki kote m t ap foure kò m. Se sa fè menm ke nenpòt bagay ki rive jounen jodi a, m p ap regrèt. M pa ka di m regrèt paske m te gentan konnen yo deja. M fè yon bagay, m fè yon bagay avèk kè, avèk senserite. Avèk amour. Konprann byen? Avèk kè, avèk amour. Mwen fè l. Defwa, lè m fè l, lè m fè l, m pa fè l. M fè l pou m benefisye. E m pa, m fè l, m ede tou. Men, men m ap di w bagay. Jodi a la, kisa k pèmèt ke ou di tèt ou, ou p ap chwazi, ou pa chwazi pran moun ki gen non yo, ou pran jèn? Poukisa? Paske gen anpil jèn ki gen talan la. M gon jèn m ap gade Sendomeng la ki vrèman gen talan bòdè men ki te patisipe nan yon konkou zenglen. Nèg sa t boure talan bòdè men. Sabor. Anglè a bato pran la. Bòdè, Ayiti la, Ayiti la. Gon flannè k rele Wisco Lò. Gon Wisco k ap manje moun Ayiti la bòdè. Gon bann jèn. N ap gentan chita pou sa. Pou m fè w tande yo, gon bann jèn pou w tande. Men Biggy. Men si m te jèn, m p ap ba w manti, gon pakèt jèn ki kontakte m, ki wè mwen, m ba yo men. Men mwen menm pou kont mwen pa kapab. Si m te jwenn yon 10 nèg tankou m k ap ede moun sa yo, ki vini, mwen Chay la ta lejè. Bòdè. Non men nèg yo pa kwè nan sa, Biggy. Ou t ap envesti, ou t ap jwenn plis, ou t ap jwenn plis varyete, ou t ap jwenn plis talan. Tout à fait, tout à fait. Paske yo gen talan vre, men fò gen mwayen finansman.